Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Sòm 107, vèsè 28. Anba tout tray sa yo, yo rele nan pye Senyè a, li wete yo nan lafliksyon sa a. Tit meditasyon an, Aprann rele nan pye Senyè a nan pwoblèm yo. Menm jan ak maren yo nan vwayaj jodi a, nan kèk pwen ou pral rankontre gwo boulvèsman nan lavi w. Petèt w ap fè eksperyans yon tanpèt ki pa gen fen nan je w. Sitiyasyon ou kapab tèlman difisil ke ou mande kijan ou pral jwenn yon solisyon avèk sa. Ou te eseye tout sa ou te kapab pou kapab rezoud pwoblèm nan, men se an ven. Solisyon an se fè jis sa maren yo te fè a. Yo rele nan pye Senyè a nan pwoblèm yo, nan Sòm 107 lan, vèsè 28 lan, apre yo tout, li se souvren sou tanpèt yo, epi li sèvi ak yo pou bon objektif li yo. Bondye konnen ke pafwa nou bezwen fin itilize resous nou yo avan nou tounen vin jwenn li. Men pi gwo erè nou te ka fè, se lè ke nou kwè nan tèt nou sèlman, nou pa chwazi tounen vin jwenn li. Se konsa, si nou rele nan pye Senyè a epi nou soumèt bay otorite li sou tanpèt la, pe enpòt tip de travay w ap fè, pe enpòt tip de pwoblèm ke w ap travèse, fè sa, l ap kalme tout vag yo nan moman pafè yo, epi li pral gide nou nan sekirite pa l. Sonje ke objektif la se pa sèlman chape anba kriz yo, men aprann depann sou Senyè a epi yo pa sou tèt nou. Lè w fè l konfyans pou l pran swen ou, sa nou kapab rezoud, sa fè ke nou santi lajwa, rekonesans ak lwanj pou mizèrikòd li ak entèvansyon li an favè nou. Anplis de sa, sa ap ankouraje nou pou nou kapab di lòt moun yo kijan Bondye fidèl yon fason pou yo kapab fè l konfyans tou. Ala yon Bondye, papa! Li di frape, l ap louvri pou nou, mande, l ap ba nou. A wi. Le pli souvan, sa fè n pa konn jwenn solisyon nan pwoblèm nou, se paske nou tèlman kwè nan tèt nou, epi nou neglije rele nan pye Senyè a. Antanke kwayan ke nou ye, antanke batize ke nou ye, nou sipoze pèsistan nan priye jiskaske Bondye ba nou solisyon an. Ke Bondye beni nou.